Videyo jodi an pral montre w kòman w kapab fè egzèsis pou kou zoubrik ou fè mal lakay ou. Premye egzèsis lan, w ap pase sèvyèt la nan kou w, w ap itilize men w. Donk, men ki pral fè egzèsis lan, l ap kenbe pa anlè, epi lòt ki ap kenbe l lan pa anba. Epi w ap move li nan bò ou vle a. Ou ka kòmanse nan bò goch oubyen nan bò dwat. Ou ka fè l 3 a 4 fwa chak bò yo, sa depan. Dezyèm egzèsis lan, w ap chita toujou, men w ou prale pase l pa dèyè, si w chita sou yon chèz oubyen sou yon ban, pase men w pa dèyè, epi lòt men ke w pral nan bò ou pral fè estiramiento an, w ap leve l pa pase pa anlè tèt ou, epi w ap fè l fè mouvman ale nan bò ou vle an. Epi w ap fè sa, w ap chanje men yo, ou ka fè sa tou de, ou kapab chanje men yo chak lè ou vle, ou kapab fè 3 a 4 repetisyon. Chita, w ap pase men w pa dèyè tèt ou, w ap antre dwèt yo ansanm, epi w ap fè yon mouvman pandan w ap desann kou w ale sou vant ou, w ap desann li, menm jan ou wè li nan videyo sa. M swete videyo sa te.